la paix et la grâce de Dieu vous soient. Bien-aimés frères et sœurs, amis internautes, mwen salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. E ou menm ki se abòne nou sou YouTube lan, mwen salye w, kèlkeswa kote w ap swiv nou, kèlkeswa kote w ap gade nou. E se emisyon pa w la ki rantre lakay ou, Réveil spirituel. E nou gen pou nou pataje listwa de Filemon ansanm avè w. E istwa sa a, m te tonbe sou li. Li gen anpil bagay pou anseye nou. E gon pwoblèm, e pwoblèm sa a, nou pral wè kòman apot Pòl, li menm, avèk sajès ke Bondye ba li, li ta pral rezoud pwoblèm sa. Alò, byeneme frè e sè, tout sa n ap fè, nou dwe envite Bondye ladan. Nou pral devan twòn Bondye nan lapriyè pou nou al mande Bondye pran kontwòl tout bagay. Céleste Père, en Jésus-Christ, Dieu d'amour, Dieu de bonté, Dieu de miséricorde, n apwoche devan twòn ou menm ki digne de gloire et de louange. Ou menm lè w pale, letènite anvayi. Ou menm lè w pale, montay tranble. Ou chanje tan yo avèk sikonstans yo. Nou di w mèsi pou lanmou ou gen pou nou. Mèsi pou byenfè ou yo nan lavi nou. Mèsi, Seyè, pou lakwa ou te pran pou nou nan plas nou. Mèsi, Dye vivan, paske jiskisi, ou gade nou, ou pwoteje nou, ou sekirize nou. Nou beni non w pou sa. Nan yon peyi tèt chaje, nan yon mond tèt chaje, ki chaje avèk pwoblèm. O Céleste Père, an Jezi Kris, nou ba w glwa, paske jan bagay yo prale de mal an pi, men ou menm, ou pa janm lèse nou sèl. Se sa k fè nou vin konprann pawòl ou lòske ou di, Mon juste vivra par la foi, quand les fondements de la terre seront renversés. Seyè, men moman nou pral pase avèk oditwa nou an, n ap mande w, tanpri, Pè, gade nou, e w va pran kontwòl lespri chak moun k ap pral swiv nou. Ede yo pou yo kapab atansyone avèk sa k pral di a. Pè, ke pawòl sa yo pral touche kè, pral pote chanjman, pral pote, e se di revèy espirityèl nan lavi chak moun ki pral swiv nou. E menm revèy espirityèl sa, li va transande lòt moun ke moun sa yo pral rankontre. Pè, nou glorifye non w. Nou remèt ou tout bagay. Asiste nou, gen kontwòl bouch nou, gen kontwòl panse nou. Tout sa nou va di, nou va di l selon le dessein de Dieu. Au nom de Jésus de Nazareth, nous prions qui vive, qui règne au siècle des siècles. Amen. Bien-aimés frères et sœurs, e jodi a, nou gen pou nou pale avèk ou konsènan de lavi yon nonm, non l se te Filemon. Bien-aimés frères et sœurs, liv Filemon an li menm, se yon liv ki te genyen sèlman 25 vèsè ladan l. Sèlman 25 vèsè. Sa vle di, li gen yon sèl chapit. E tit liv lan, se Exhortation de Paul à Philémon. Exhortation de Paul à Philémon. Alò, bien-aimés frères et sœurs, n ap prezante plan liv lan konsa. Vèsè premye a e pou rive nan twazyèm vèsè a, nou wè Apot Pòl li menm li fè yon adrès. Li fè yon adrès. Si nou ta li, n ap wè adrès sa a li menm li fèt a Filemon, premyèman. Dezyèmman, a Apphia, ki se madanm Filemon. Twazyèmman, li fè l avèk Archip, ki se pitit gason Filemon. Katriyèmman, li fè li avèk legliz ki te lakay Filemon. Bien-aimés frères et sœurs, du verset premier au troisième verset, nou wè ke apot Pòl fè yon adrès a kat kategori de moun. Dezyèm, alò toujou, nou toujou dans le plan du livre. Dezyèmman, li fè yon aksyon de gras, li bay aksyon de gras au sujet du fonctionnement, du bon fonctionnement de Philémon. Alò, li bay yon aksyon de gras a Letènèl pou sa ke Filemon, li menm, li reprezante lan sektè evanjelik la. Twazyèmman, alò, nou wè ke genyen yon entèsesyon. Apot Pòl ap fè yon entèsesyon an favè d'Onezim. Alò, aksyon de gras o sijè de Filemon, si nou jwenn li nan vèsè, li kòmanse apati di vèsè 4, apati di katriyèm vèsè, e jisko setyèm vèsè. Se konsa nou wè e aksyon de gras apot Pòl ap e o sijè de Filemon. Twazyèmman, li fè yon entèsesyon an favè d'Onezim. Alò, se de nonm sa a nou pral pale. Nou gen de moun enpòtan ke n ap gen pou nou pale e lan emisyon jodi a. Se de ka de figi sa yo, yo menm se yo k make l'histoire du livre de Philémon. Premyèman, se Filemon. Dezyèmman, se Onezim. Te gen yon gwo bagay ki te pase anndan kay Filemon. Alò, Filemon, antanke sèvitè de Dye, e ki te gen lakay li yon sèvitè oubyen kòm esklav, e yon nonm yo te rele Onezim. Alò, apre yon aksyon ki te pase kay Filemon, ebyen, Onezim ta pral pran lafuit. Byeneme frè e sè, nou jwenn sa apati di katriyèm vèsè, apati di uityèm vèsè jisko 21èm vèsè. Alò, katriyèm, alò, nous sommes encore dans le plan du livre. Katriyèm pati a, dans le plan du livre de Philémon, katriyèm pati a, ki sa l ye? Se salitasyon. Nou jwenn li apati di 22èm vèsè jisko 25èm vèsè. Byeneme frè e sè, ki tèm prensipal liv Filemon an? Alò, le thème principal est la réconciliation. La réconciliation. La réconciliation est le thème principal de l'épître de Paul à Philémon. Ya. Apot Pòl t ap preche a Filemon yon rekonsilyasyon. Talè nou pral ouvri Bib avèk ou. Alò n ap fè yon entwodiksyon konsa. Nou wè anndan epit Filemon an, li make pa la réconciliation d'Onésime avec Dieu démarche de l'apôtre Paul, ou encore, on peut dire, l'intention de l'apôtre Paul, l'intercession de l'apôtre Paul auprès de Philémon. Mes bien-aimés frères et sœurs. Alò, apot Pòl, li nan yon demach. E demach ke apot Pòl ap antreprann lan, se ke aprè la réconciliation d'Onésime avec Dieu, men li santi, e apot Pòl gen presantiman ke gon bagay ki manke. Paske Onezim, sans nul doute, eksplike apot Pòl, bien-aimés frères et sœurs, sitiyasyon oubyen dosye li menm avèk Filemon. Ebyen, apot Pòl jije bon e nesesè, si Onezim otrefwa li te komèt yon erè, si Onezim otrefwa lè l pa t ko konn Bondye, li te fè yon zak, ebyen, mentnan, etan rekonsilye avèk Dye, la gen yon nesesite pou li kapab rekonsilye avèk yon moun ke l te fè ditò. Ann ale. Onezim te santi ke li pa ka viv yon vi konsa. E l te bay apot Pòl laverite. Men, byeneme frè e sè, la rekonsilyasyon ant lòm avèk Dye, li toujou egzije yon temwanyaj. Men pa jan moun yo ap fè l la non. Men li mande sa yon lòt fason. Oke? Li mande l yon lòt fason. Fòk ou gen yon ansyen. Yon moun ki gen yon diskresyon, ki gen kapasite pou l jere pe enpòt sitiyasyon an, ou pataje temwanyaj ou avè l, ou konfese ba li. Aprè la confession d'Onésime, ebyen, apot Pòl pral jije bon e nesesè pou l kapab ekri yon lèt bay Filemon. Li wè gon nesesite pou Filemon rekonsilye avèk Onezim. E sa apot Pòl pral egzije Filemon, li p ap egzije l sèlman pou l kapab padone Onezim, men li pral fè l dè egzijans kote l pral mande l, kote l pral mande Onezim, kote l pral mande Onezim, li pral mande Filemon pou l resevwa, pou l akeyi Onezim anouvo lakay li. Byeneme frè e sè, destinatè liv la nou wè li, e petèt liv la te gen 4 destinatè, epit la te gen 4 destinatè, gon destinatè prensipal, destinatè prensipal la se te Filemon, e segon destinatè lan se te Apfia, Apfia était la femme, Apfia était la femme de Philémon. Et encore Archip, en tant que fils de Philémon, e pral genyen yon adrès ki fèt a legliz antyèman ki te lakay Filemon. Se te 4 pèsonaj sa yo e ke apot Pòl te adrese e epit de Filemon. Byeneme frè e sè, nou pral li pou ou. Nou pral li pou ou. Soti nan vèsè premye pou rive nan twazyèm vèsè, nou te di ke gen yon adrès ki fèt. Ann li pou ou. Ann li pou ou. Paul, prisonnier de Jésus-Christ, et le frère Timothée, à Philémon, notre bien-aimé et notre compagnon d'œuvre, à la sœur Apphia, à Archippe, notre compagnon de combat, et à l'église qui est dans ta maison. Que la grâce et la paix vous soient données de la part de notre Dieu, Père du Seigneur Jésus-Christ. Gon adrès ki fèt. A kiyès apot Pòl ekri liv la? Nou jwenn kat kategori de moun. 1, li adrese l a Filemon. 2, li adrese l a Apphia. 3, li adrese l avèk Archippe. 4, à l'église qui est dans la maison de Philémon. Byenneme, byenneme, m ta poze yon kesyon, pou ki rezon apot Pòl oblije fè yon adrès, pandansetan se a Filemon l annafè, li oblije site twa lòt gwoup moun lan adrès sa, lan epit la? An matyè de jesyon de konfli, an matyè de jesyon de konfli, gon bagay ou bezwen konnen. Yon nonm ki gen yon konfli avèk yon lòt moun, li fasil pou moun sa aksepte padone moun nan. Men, lè dosye sa se yon dosye piblik li ye, yon bagay ki enplike tout yon fanmi, tout yon kominote, sa vin mande yon lòt refleksyon. Refleksyon nan dosye Filemon an, apot Pòl fè yon pwofond refleksyon. E pwofond refleksyon sa a apot Pòl fè a, ebyen l pral jije bon e nesesè lèt sa a l pa ka adrese l a Filemon sèlman. Si Filemon aksepte padone Onezim, pral gon pwoblèm ant Onezim avèk la femme de Philémon, le fils de Philémon et l'église qui est dans la maison de Philémon. Sa vle di, pwoblèm lan p ap fin rezoud, pwoblèm lan ap amwatye rezoud. Sa vle di, pwoblèm lan ap toujou la, l ap toujou egziste. Se pou rezon sa a, apot Pòl pral jije l bon e nesesè, si li ekri a Filemon, fòk Filemon pataje lèt la a madanm li, fò l pataje l avèk pitit li e fò l pataje l avèk legliz l ap dirije a. Gon pwoblèm. M pral montre w pwoblèm lan. Wi, gon gwo pwoblèm. Gon gwo pwoblèm. Ban m di w bagay. Lè ou enplike madanm ou lan yon dosye, e pa yon dosye ka trete fasil konsa non. Moun ki gen madanm yo konprann sa m ap di a la. Lè pitit ou enplike lan yon bagay, se pa yon dosye ou ka jere du jour au lendemain, paske dosye sa, li konplike. Avec la sagesse de Dieu, yeah, avec la sagesse de Dieu, apôtre Paul, sous la dictée du Saint-Esprit, ebyen, apot Pòl pral di, fò m adrese avèk Filemon premyèman. Aprè Onezim fin jwenn padon lan men Filemon, fò m adrese m avèk Apfia pou Apfia padone Filemon, Onezim. Lè Onezim fin jwenn padon lan men Apfia, fòk mwen adrese lèt la avèk Archip antanke pitit Filemon. Lè Onezim fin jwenn padon nan men Archip, kounye a, fò m adrese lèt la avèk, fò m adrese lèt la avèk legliz. Paske legliz toujou gen wounou wounou. Legliz toujou gen yon ti pati mache k ap fèt. Yo fè ti pil gwo pil k ap mache, k ap mache, k ap mache, k ap mache, k ap mache. Epi se pa yon bagay ou ka rezoud du jour au lendemain. Men sous la dictée du Saint-Esprit, apot Pòl pral jije bon e nesesè, li pral di bon, si m fin vize kat kategori de moun sa yo, mentnan pwoblèm lan ap rezoud a 100 pou 100. Rezon, oubyen an nou di, le but de la lettre, le but de l'épître. Bi a se rekonsilyasyon. Gon premyè rekonsilyasyon ki fèt. Premyè rekonsilyasyon an, li fèt ant Onezim e Bondye. Byeneme frè e sè, byeneme frè e sè, ou menm k ap swiv mwen la, ou menm k ap tande m la, ou menm k ap gade m la, m pral di yon bagay enpòtan. M pral di yon bagay enpòtan. Wi, ou ka aksepte Kris kòm Mèt e Sovè. Si ou aksepte Kris kòm Mèt e Sovè, sa vle di ke ou rekonsilye avèk Dye. Otomatikman, ou pran Jezi kòm Mèt e Sovè, ou rekonsilye avèk Dye. Sa pa sifi. Sa pa sifi. Lè w fin rekonsilye avèk Bondye, moun ou te gen pwoblèm avèk yo, fò w chèche rekonsilye avèk yo. Pou w rann rekonsilyasyon w lan pafèt, oh yes, pou w rann rekonsilyasyon w lan pafèt, ou pa ka, paske m al di w yon bagay, ou wè lakwa, lakwa genyen de band, yon band vètikal, yon band orizontal. Ou pa ka yon kretyen vètikalis. Ou pa ka yon kretyen orizontalis sèlman. Sa m vle di pa la, yon kretyen vètikalis, yo satisfè de relasyon yo avèk Bondye sèlman. Osito ke yo gen relasyon entim avèk Bondye, yo priye byen, y al sou lamontay, yo kapab jene, yo kapab pase dèzè, dè jou, e dan lapriyè, dan lapriyè, dan lè jèn. Ebyen, ki sa k pase? Ebyen, moun sa yo, yo satisfè de relasyon sa sèlman. Depi yo ka pale an dotre lang, yo satisfè de relasyon sa sèlman. Men, gon gwo pwoblèm. Gon gwo pwoblèm. Gon gwo pwoblèm. Relasyon avèk Bondye, pou l pafèt, fòk ou gen bòn relasyon avèk antouraj ou. Byeneme frè e sè, se la a li di la. Mentnan, ou aksepte Kris kòm Mèt e Sovè, ou rekonsilye avèk Bondye. Mentnan, lè w fin rekonsilye avèk Bondye, ou bezwen chèche rekonsilye avèk moun ou te blese yo. Ou bezwen mennen yon demach. Si w ta wè fòs ou piti, menm pastè ki te priye ansanm avè w la, ou dwe adrese l pou di l men kontrent ou, men pwoblèm ou gen. Epi pastè la, l ap antame demach la pou ou, pou l kapab fè w rekonsilye avèk moun ou te gen ti priz de bouch ansanm avèk. Byeneme, frè e sè, ami entènot, m vin di w maten, m vin di w lan lè sa. Rekonsilyasyon lan pa ka pafèt si se avèk sèlman Bondye ou rekonsilye. Fò w rekonsilye avèk antouraj ou. Ah, se antouraj ou ki pral valide konvèsyon w sur la terre. Ah, sa m di w la, sa m di w la. Ou konn sa Labib di? Ebre 12, vèsè 14. Li di, recherchez la paix avec tous et la sanctification, sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Ou wè, san bagay sa yo, sans la réconciliation, sans la paix, ou p ap ka wè Seyè a. Non, ou p ap ka wè Seyè a. Fè pa w w ap fè. Ou ka di ou tout bagay, sof kretyen ou pa ye. Byenneme frè e sè, byenneme frè e sè. E rekonsilyasyon, mes bien-aimés frères et sœurs, petèt m ap gen pou m chita plis sou rekonsilyasyon nan lòt emisyon yo. Ok? Recherchez la paix avec tous et la sanctification, sans laquelle personne ne verra le Seigneur. San bagay sa yo, ou p ap ka wè Seyè a. E pou w wè Seyè a, alò, tout objektif, vrè objektif tout kretyen, se pou yo kapab wè Seyè Jezi nou an. Ebyen, pou w wè Senyè Jezi nou an, li mande fòk ou chèche rekonsilye avèk antouraj ou ke ou te gen prise de bouche ansanm avèk yo. W ap ranple, w al fè misyon, w ap preche tout kote. Sa se afè pa w w ap regle toutotan ou pa rekonsilye avèk antouraj ou. Byenneme, rekonsilyasyon li gen de faz ladan l. Rekonsilyasyon ant lòm avèk lòm, li gen de faz ladan l. Premye faz la, se ke moun ki viktim lan e moun ki te komèt aksyon an, moun ki te komèt aksyon an, si l pran konsyans. Men kounye a, moun ki viktim lan, li dwe aksepte pou l padone e rekonsilye. Se byen domaj, se byen domaj, konsèp rekonsilyasyon an, nou gade l mal, nou poko konprann li toujou, jiska mentnan. Jiska mentnan, se afè pa nou n ap fè paske nou pa chèche rekonsilye avèk antouraj nou vrèman. E kòmsi m te kapab di, pwoblèm lan la, nou pentire pwoblèm lan, nou di nou fini avèk pwoblèm lan. Se la parole de Dieu, levanjil pa mande pou pentire pwoblèm lan. Levanjil mande pou rezoud pwoblèm lan une fois pour toutes. Ya. Bien-aimés frères et sœurs. Bien-aimés frères et sœurs. Onezim santi nesesite pou l rekonsilye avèk Filemon. La nécessité d'Onésime de réconcilier avec Philémon, li egzije yon kouraj. E Onezim anime avèk yon kouraj pou l di apot Pòl, mwen te gen yon pwoblèm. Se pa sèl Onezim non, Zache te fè l. Zache te fè l. Lè Zache rekonsilye avèk Bondye, lè Jezi Kris di Zache, jodi a, mwen pral lakay ou. Premye bagay Zache di Jezi Kris, li se yon moun beni. Lè Jezi rive kay Zache, sa vle di gon rekonsilyasyon ki fèt ant Zache e Jezi Kris. Ant Zache e Dye. Mentnan, lefètke Bondye rantre nan kè Zache, vin gon bagay kounye a k ap manifeste nan lavi Zache. Konsyans. Kounye a, Zache vin pran konsyans de tout aksyon, move zak li te fè yo. Li di, Mèt, m gen pwoblèm wi la. M gen pwoblèm. Jezi Kris di, ki pwoblèm ou? Men, m deja lakay ou. M deja anndan kay ou. M deja pran kontwòl lavi ou. Zache di, bon, m bezwen libere. Tande, tande, ou pa ka libere toutotan ke ou pa rekonsilye avèk sanblab ou. Zache te di, Mèt, m te vòlè, m te konn vòlè anpil. M te pran anpil bagay sou moun yo. Gen moun mwen te fè peye taks yo plis. plis kòb ke sa Leta te fikse a. Dezòmè, m pran desizyon pou m kapab rann avèk moun sa yo taks sa yo. Byeneme frè e sè, se la rekonsilyasyon Zache a pral rive nan pèfeksyon. Pou rekonsilyasyon lan pafèt, fòk ou gen yon konsyans klè. Ah. Wi, yon konsyans klè. E konsyans sa, byeneme frè e sè, se li ki pral pouse w pou di men sa k te lan men w ki pa pou ou. Men moun ou te fè mechanste, men moun ou te fè du tort, men moun ou te fè du mal, ebyen moun sa yo ou vle rekonsilye avèk yo. Se byen domaj. Se byen domaj. Anpil moun legliz, predikatè, pastè, anndan legliz, ògèy fè yo pa chèche chemen rekonsilyasyon. Ògèy, ògèy, le moi, rancune. Gen twa bagay. Gen twa bagay. Gen twa pon ou dwe travèse pou w kapab rantre dans la réconciliation. Pou rekonsilye avèk sanblab ou, gen twa pon ou dwe travèse. Premye a, ki sa l ye? Se ògèy. Dezyèm nan, se le moi. Twazyèm nan, se rancune. Gen moun ki tèlman ògeye. E misye te fè m tèl bagay. Chak fwa bagay li a moute nan lespri m, m p ap padone entèl. M p ap padone entèl. Men pandansetan, avan w priye, ou toujou di, Seyè, padone m kont tout mal mwen fè w yo. Èske w konnen si Bondye t ap di menm jan avè w, Bondye pa t ap padone w tou? Byeneme frè e sè, Onezim apwoche vè apot Pòl avèk yon konsyans ki klè. Li konsyan ke li fè Filemon yon bagay, men li te pran lafwit pou Filemon. Byen antandi, petèt, Filemon pa konnen kote Onezim ye. Men Onezim, men Onezim gon konsyans. Lesentespri pale nan kè Onezim. Li di, ou gon bagay pou fè. Ey, ban m di w bagay, ou gon bagay pou fè. Sè m k ap gade m la, ou gon bagay pou fè. Frè m k ap gade m la, ou gon bagay pou fè. Zanmi m k ap gade m la, ou gon bagay pou fè. Al rekonsilye. E gen bagay, gen bagay ki bloke benediksyon w. Se paske ou gen twòp moun nan kè w. Anndan kè w tounen yon prizon. Ou pa ka fè kè w sèvi prizon pandansetan ou bezwen Bondye debloke w. Fòk ou debloke kè w dabò. Oh yes. Oh yes. Fòk ou debloke kè w. Ebyen, ebyen, mes bien-aimés frères et sœurs, se la Onezim pral di, bon, mwen vle libere de tout cœur. Mwen vle pou m debloke kè m. Ah, Onezim vin pale avèk apot Pòl. Apot Pòl, soti nan vèsè 8 pou rive nan 21èm vèsè, apot Pòl pral mennen yon entèsesyon. Entèsesyon, pa definisyon, se pale, se pale, pale en faveur de. Parler en faveur de. Apot Pòl pa pral pale pou tèt li, men apot Pòl pral pale en faveur d'Onésime. Paske l wè Onezim bezwen libere totalman. Alò, Nan entèsesyon, n ap li pou ou, n ap li pou ou. Soti nan vèsè 8 pou rive pou rive nan vèsè 21. C'est pourquoi, bien que j'aie en Christ toute liberté de te prescrire ce qui est convenable, c'est de préférence au nom de la charité que je t'adresse une prière, étant ce que je suis. Paul, vieillard et de plus maintenant prisonnier de Jésus-Christ, je te prie pour mon enfant que j'ai engendré étant dans les chaînes, Onésime, qui autrefois t'a été inutile, mais qui maintenant est utile, et à toi et à moi. Je te le renvoie, lui, mes propres entrailles. J'aurais désiré le retenir auprès de moi pour qu'il me servît à ta place pendant que je suis dans les chaînes pour l'évangile. Toutefois, je n'ai rien voulu faire sans ton avis, afin que ton bienfait ne soit pas comme forcé, mais qu'il soit volontaire. Bien-aimés frères et sœurs, se liv sa, li tèlman bèl, mesye. M pral moutre w soti nan vèsè 8, yon sajès, apot Pòl anime avèk yon sajès pou l pale avèk Filemon. Mesye, m ap pale avèk chak pastè ki konpòte yo kòm bouwo. Pran sa kòm leson. Gen, wè dosye, chak dosye gon fason w dwe abòde l. Mete espri bouwo sa de kote. A, mete espri bouwo sa de kote pou w kapab jere dosye sa. Vin wè travay apot Pòl. Lan mitan yon gwo pwoblèm konsa, lan mitan yon sitiyasyon konsa, ki bay pwoblèm konsa, yon sitiyasyon ki konplike lan nivo sa. Oh Letènèl dèzame! Apot Pòl, premyè bagay ke apot Pòl fè, men li. Li di, antanke apot, mwen gen misyon e m gen otorite pou m preskri w tout sa ki konvenab. Sa vle di, apot Pòl t ap genyen tout otorite l pou l pale avèk Filemon avèk otorite. Men apot Pòl pral di, M p ap pale w selon otorite m antanke apot. M p ap pale w antanke sa m ye lakay Bondye. Mesye levanjil ki la lontan k ap di, mwen menm mwen gen tèl ane, mwen gen konbyen tan nan levanjil, moun pa ka fè m wè rezon yo. Men apot Pòl ap pale avè w la. Apot Pòl ap pale avè w la. Vin gade yon travay, yon leson ke apot Pòl ap ban nou la. Èske w wè leson an? Èske w wè leson an? Men leson an. Men leson an. Li dezabiye l de tout otorite. Alò, ou wè apot Pòl, li pran egzanp sa lan Jezi Kris. Ou wè pou Jezi Kris kapab sove limanite, premye sa l fè, li mete, li desann twòn li an. Li desann twòn li an. E m vin di w maten an, retire kò w sou chè a pou w rezoud pwoblèm legliz lan. Gen pwoblèm ki parèt devan w. Retire chapo pastè, retire chapo ansyen, retire chapo otorite de legliz nan tèt ou, epi tou pou w kapab rezoud pwoblèm nan. Apot Pòl pa gade tèt li kòm apot, men de preferans, apot Pòl konsidere l lè yon moun ki menm nivo avèk Filemon. Men sa l pral di Filemon, Se pa o non de otorite m ap pale avè w. M pa pale w nan non otorite ke m genyen an pou m kapab preskri w sa ki konvenab. E apot Pòl pral di l, C'est de préférence au nom de la charité que je t'adresse une prière. Ann ale. Poukisa apot Pòl di Filemon se lan non charite a, lan non lanmou ke l ap adrese l priyè sa? Ann ale, n ap retounen lan vèsè 7 oubyen vèsè 6. Ann retounen nan vèsè 5 jisko setyèm vèsè. Men sa k fè apot Pòl pral pale avèk Filemon de l'amour. Parce que je suis informé de la foi que tu as au Seigneur Jésus et de ta charité pour tous les saints. Je lui demande que ta participation à la foi soit efficace pour la cause de Christ, en faisant reconnaître en nous toute espèce de bien. J'ai en effet éprouvé beaucoup de joie et de consolation au sujet de ta charité. Car par toi, frère, le cœur des saints a été tranquillisé. Veni, veni. Men rezon apot Pòl ekri Filemon au nom de l'amour. Paske tout kominote a, tout legliz ap pale apot Pòl, ap pale de l'amour oubyen de la charité ke Filemon li menm li genyen. Tout moun ap pale de Filemon. Tout sosyete a t ap pale de Filemon. Yo di nonm sa a, li konn jere moun byen. E legliz ki te lakay Filemon, ke Filemon se te pastè legliz sa a, ki t ap dirije legliz sa a, ebyen, yo te soumèt a Filemon. Yo te kwè ke Filemon te gen yon lanmou eksepsyonèl. E konduit Filemon, li rive lan zòrèy apot Pòl. Ebyen, apot Pòl pral pale avèk Filemon lè l ap entèsede an favè de Onezim. Ebyen, li pral raple Filemon ke se pa avèk otorite l ekri l, men de préférence, au nom de la charité. Au nom de la charité que je t'adresse une prière étant ce que je suis Paul, vieillard, et depuis maintenant prisonnier dans le Seigneur Jésus-Christ. L ap touche, l ap sansibilize e Filemon la. Li di Filemon, m konnen w gen anpil lanmou. M konnen travay ou a li efikas. Men, ann rann travay la pli efikas ankò. Nou pral rann travay la pli efikas toujou. Paske ou gen yon lòt bagay pou fè, pou konplete zèv lanmou an. Byeneme frè e sè, ou gen yon bagay pou fè pou konplete zèv lanmou an. Li pa lòt bagay ke rekonsilye avèk moun ki fè w ditò a. E m pral touche yon pwen sansib la. M pral touche yon pwen sansib la. Jiska dat, anpil nan nou poko konn sa k rele padon non. Anpil nan moun legliz poko konn sa k rele padon. Le pli souvan, nou toujou di, nou toujou di si entèl vin mande m padon, m ap padone l. Le pli souvan, n ap tann moun ki fè nou mal la vin mande nou padon. Pou nou padone l. Oubyen pou n voye l anlè tou, pou n pa atrap li. Paske moun sa a, nou pase yon kwa sou moun sa a, sa vle di moun sa a li mouri deja, nou elimine l deja. Men m pral di w yon bagay. M pral di w yon bagay. Byeneme, frè e sè, ou menm k ap swiv mwen la, ou konn kòman padon an li pafè? Pou w kapab rann padon an pafè, se ou ki pou apwoche moun ki fè w ditò a. Se viktim lan ki pou mache sou bouwo a, ki pou di bouwo a, mwen padone w. Sa w fè m lan, mwen mete m lan dimansyon, mwen. konprann ou. Mwen konprann ou e m padone w. Cette parole est dure, mais qui peut l'écouter? Kòman ou ka konprann yon moun fin fè w yon bagay, tout moun wè moun nan gen tò, epi ou menm pou mache sou moun sa, pou di moun nan mwen padone w? Wi, wi. L'exemple est clair devant nous. Nous avons un exemple très clair. Alors, la vie de Jésus-Christ dwe sèvi nou kòm egzanp. Èske w te wè e mesye yo ki t ap pike l, t ap imilye l, t ap frape l, t ap maltrete l yo? Èske se mesye yo ki t al mande padon oubyen Jezi Kris ki te di, Mwen padone nou? Ou wè Notre Père? Se yon bon ansèyman de la prière. M wè moun fè priyè avè l, men Notre Père, li plis k on priyè. Li se yon ansèyman sur la prière. Pè, padone nou, comme aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Papa, nou mande w padon. Tanpri pou padone nou, Papa. Menm jan nou menm nou padone moun ki fè nou mal. Menm jan nou menm nou padone moun ki fè nou mal. Menm jan nou menm nou padone moun ki fè nou mal. Premye bagay, anpil fwa nou pa padone moun ki fè nou mal, nou pa prè pou nou padone moun ki fè nou mal, e nou pa prè tou pou nou resevwa padon nan men moun ki fè nou mal. Jiska dat, ki levanjil w ap fè? Mwen poze w yon kesyon, ki levanjil w ap fè daprè ou menm? Bon, ou pa gen kè pou padone moun, e ou pa gen kè pou resevwa moun ki mande w padon. E Jezi Kris di, e Jezi Kris di, nan ansèyman Notre Père, padone nou, comme aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Alò, nou lan twazyèm pati plan liv lan. Kote apot Pòl ap mande Filemon pou l rann lanmou sa a, jan sosyete ap pale de li, jan legliz ap pale de li, ebyen pou l rann lanmou sa a efikas pou l'avancement de l'évangile. Apot Pòl pral di, misye, je te prie, m ap priye w an gras pou w resevwa Onezim pou mwen. Yon kout kouto. Yon kout kouto. Yon kout mas ki frape sou kè Filemon. Mwen priye w an gras pou w resevwa Onezim pou mwen. Kòman w konprann sa? Kòman w konprann sa? Aksyon Onezim te poze lakay Filemon an, se yon gwo zak li ye, paske Onezim vin fè bagay la, se yon vòl wi li ye. Onezim pran lafwit, Onezim mawon. Li kouri kite kay Filemon. Li pran raje pou li, li pran rak pou li. Mentnan, apot Pòl, lan non levanjil, moun jounen jodi a t ap di, An, ou sanwont, ou resevwa entèl lakay ou ankò? E pou l fè yon bagay ki pi rèd. Mwen menm m gen yon kè pou padone. Erezman, m pa gen moun sou kè m. Erezman, mwen menm, m pa gen moun mwen ènmi avè yo. Erezman. Erezman. M mete m nan nivo pou m konprann tout moun. Erezman pou mwen, m pa gen moun sou kè m. Ou menm k ap tande ansèyman sa, mwen vin di w, ou gen de moun ou bezwen rekonsilye avè yo. Ou pa ka yon kretyen vètikalis sèlman. Ou pa ka yon kretyen orizontalis sèlman. Yon kretyen orizontalis, Se yon moun ki gen yon bòn relasyon avèk antouraj li, men l pa gen relasyon avèk Bondye. Men l toujou legliz. Men relasyon l avèk Bondye sa se zewo. Ou dwe yon kretyen orizontalis e vètikalis an menm tan. Sa vle di, les deux bandes de la croix, les deux bandes de la croix, la bande verticale, la bande horizontale, li endike nou, la bande verticale, li endike nou relasyon lòm avèk Dye, e la bande horizontale, relasyon lòm avèk lòm. Ebyen, byeneme frè e sè, pou rann relasyon pafèt nan levanjil, fòk ou gon relasyon avèk Bondye, fòk ou gon bòn relasyon avèk antouraj ou. Anfen, w ap di w p ap viv pou moun nan, sa se bagay pa w. Si w pa vle viv pou moun, ou pa ka nan levanjil. Premye bagay, fò w viv pou Bondye. Dezyèm bagay, fò w viv pou antouraj ou. Paske se kondwit ou, se konpòtman w ki pou mennen yo a la konvèsyon. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Byeneme, frè e sè, apot Pòl, apot Pòl, apot Pòl pral di Filemon pou resevwa Onezim pou mwen. Gon bagay, wi. Gon bagay, wi. Gon bagay la. Èske resevwa l la, èske se rekonsilye oubyen èske se resevwa? Li di misye, ou p ap sèlman rekonsilye avè l, ou p ap sèlman padone Onezim, men ou bezwen resevwa l lakay ou ankò. Ou p ap sèlman rekonsilye avè l, padone l e rekonsilye avè l, men ou pral bezwen pou w resevwa l lakay ou ankò. Ou pran kout kouto, wi. Paske, kòman madanm Filemon pral konprann? Kòman pitit Filemon pral aksepte Onezim? Kòman legliz pral wè bagay la? E sa k fè, apot Pòl te wè sa ka poze pwoblèm. Pwoblèm lan, li rezoud li depi lan premye vèsè yo. Lan twa premye vèsè yo, apot Pòl rezoud pwoblèm lan. Pou l adrese lèt la avèk Apfia, ki se madan Filemon, avèk Archip, ki se pitit Filemon, e a legliz qui est dans la maison de Philémon. Paske l santi sa pral bay pwoblèm si se sèlman Filemon. Lè Filemon fin li lèt la, l ap plwaye l, l ap mete l, l ap mete l yon kote. Si se te sèlman a Filemon li te adrese lèt la. Men non, li pa adrese lèt la a sèlman Filemon. Li oblije adrese l avèk twa lòt kategori de moun, ebyen, pou ke travay la kapab pafè. Ah! Pa bliye, apot Pòl aji konsa. Premyèman, se parapò avèk lanmou legliz te genyen pou apot Pòl. Dezyèmman, parapò avèk otorite apot Pòl te genyen sou legliz. Byenke l pa ekri, li pa ekri a legliz e a la famille de Philémon e avèk yon tèl otorite, men lefètke l te gon otorite sou yo, e li pral difisil pou yo pa aksepte avèk apot Pòl. Èske w la avè m? Byeneme, frè e sè, ami, ami oditè e oditris, m vin di w maten an, ou bezwen rekonsilye avèk sanblab ou. Ou bezwen padone moun ki fè w ditò. Pa gade sa moun nan fè w ki grav. Ou menm tou ou ka fè moun bagay ki grav. Pa gade sa moun nan fè w ki mal, ki depase nivo. Ou menm tou, ou konn fè moun bagay ki pi grav toujou. Ah, gen anpil pastè k ap preche levanjil, men yo preche au nom de l'amour, men yo pa gen lanmou anndan kè yo. Y ap preche rekonsilyasyon ant Dye avèk lòm. Men yo menm, yo poko rekonsilye avèk Bondye. Pou rekonsilyasyon lan pafèt devan Dye, fòk ou rekonsilye avèk antouraj ou. Byenneme frè e sè, byenneme frè e sè, e nou t ap pale w, nou t ap pale w de entèsesyon de apot Pòl e oprè de Filemon pou Onezim. Oprè de Filemon pou Onezim. Men kisa Onezim te fè menm? Wi, Onezim fè yon bagay ki grav. Paske si bagay la pa t grav, apot Pòl pa t ap pran leswen pou l redije yon lèt konsa. Bagay la te grav. Lan pwochen ansèyman nou, n a vin di w tout bagay de Onezim. Kiyès Onezim te ye? Kisa Onezim te fè? Kiyès Filemon te ye? Èske Filemon te resevwa Onezim? Èske Filemon te resevwa Onezim? Apre fanmi Filemon fin resevwa lèt sa, ki konpòtman yo lan dosye Onezim lan? Kòman yo te resevwa Onezim? N ap vin pale w de sa yo lan yon pwochen videyo. Byenneme frè e sè, tout sa w ap fè pou Bondye, fè l avèk kè w. Chèche pou rekonsilye avèk sanblab ou, avèk antouraj ou, pou rann vi kretyèn ou pi efikas, pou rann relasyon w avèk Bondye pi efikas. Byenneme frè e sè, moman sa a nou pase ansanm nan, nou espere ke pawòl sa yo, yo fè otorite sou lavi w. Ou jwenn yon pawòl pou lavi w, pou nanm ou. N ap kontinye ansèyman an nan yon lòt videyo. Nou pral priye pou nou kapab mete fen nan seyans lan. Byenneme, ann nou koube fwon nou pou nou kapab rantre dan lapriyè. Dieu puissant, Rédempteur béni, Alpha et Oméga, commencement et la fin. Nou di w mèsi enfiniman pou grandè w, amou ak fidelite w. Mèsi pou sa w ye, pou sa w fè e sa w ap kontinye fè nan lavi nou. Mèsi pou byenfè w yo nan lavi nou. Chè Seyè, yon liv ke apot Pòl ekri avèk Filemon e lè nou konstate tout sa ki ekri nan liv la, nou reyalize, chè Seyè Dye, o, nou reyalize efektivman nou bezwen gen charite anndan kè nou. Pè, ban nou charite sa. Ban nou yon espri de padon, yon espri de rekonsilyasyon. Pè, Alfa e Omega, kòmansman e lafen, nou vle gon espri de padon, yon espri de rekonsilyasyon. Tanpri, chè Seyè, Wa va gide kè nou. Pran kontwòl lavi nou, chè Seyè Dye. Pran kontwòl nanm nou, Papa. Pran kontwòl lavi nou, Dieu d'amour, Dieu fidèle, Dieu vivant, Dieu réel, Dieu capable. Wi, pran kontwòl nou menm antyèman, chè Seyè Dye. Nou vle sèvi w fidèlman. Nou vle, chè Seyè Dye Toupwisan, Papa nou ki anwo lan syèl la. Nou vle, chè Seyè. Wi, nou vle, chè Papa, pou nou sèvi w fidèlman. Nou pa dakò pou nou kretyen orizontalis. Nou pa dakò pou nou de kretyen orizontalis. Nou pa dakò pou nou de kretyen, e Seyè Dye Toupwisan, vètikalis sèlman. Nou pa dakò pou nou de kretyen, chè Seyè Dye Toupwisan, orizontalis sèlman. Nou pa dakò, chè Seyè Dye Toupwisan, pou nou gen relasyon avè w sèlman. Nou pa dakò pou nou gen relasyon avèk lòm sèlman. Men nou dakò, chè Seyè Dye Toupwisan, pou nou gen relasyon avèk, Seyè Dye Toupwisan, e antouraj nou. Pou nou gen relasyon avèk antouraj nou, chè Papa. Wi, nou vle gen relasyon avèk antouraj nou, Dieu d'amour. Nou vle gen relasyon avèk antouraj nou, chè Seyè Dye. Nou vle gen bòn relasyon, nou vle rekonsilye avèk moun ki fè nou di mal, avèk moun ki fè nou di tò, avèk moun, chè Seyè Dye Toupwisan, ki fè nou, Seyè Dye Toupwisan, mechanste. Nou vle padone yo, chè Seyè Dye Toupwisan. Ban nou yon kè sensè, yon kè pou nou padone, yon kè, chè Seyè Dye, yon zantray, Seyè Dye Toupwisan, e pou nou kapab padone, pou nou kapab padone, chè Seyè Dye Toupwisan, pou nou kapab, Seyè Dye Toupwisan, rekonsilye avèk sanblab nou, chè Papa. Wi, nou vle sa, chè Seyè Dye. Wi, nou vle sa, Dieu d'amour. Wi, nou vle rekonsilye avèk sanblab nou. Wi, nou vle rekonsilye avè w totalman, chè Seyè Dye. Wi, nou vle rekonsilye, chè Seyè, avèk, chè Seyè Dye Toupwisan, avèk ou menm pèsonèlman, chè Seyè Dye Toupwisan, nou vle gen yon bòn relasyon e avè w, e avèk antouraj nou, chè Seyè Dye. Ban n yon kè, chè Seyè Dye. Wi, ban n yon kè, ban n yon kè, ban n yon kè pou n padone. Ban n yon kè, chè Seyè Dye Toupwisan, pou nou kapab padone. Ban n yon kè, chè Seyè Dye, pou nou fè w plezi. Ban n yon kè, chè Seyè Dye, pou nou kapab resevwa moun. Retire ògèy anndan nou. Retire mechanste anndan nou, chè Seyè Dye. Espri divizyon, retire yo anndan nou, chè Seyè Dye. Retire, chè Seyè Dye Toupwisan, elimine tout espri, tout espri de vanjans, tout espri de vanjans, o chè Seyè Dye, ki fè nou kwè ke, chè Seyè Dye, fò nou vanje de sa tèl moun te fè nou. Retire espri sa yo, elimine yo, chè Seyè Dye. Elimine tout espri de vanjans, chè Seyè Dye. Elimine, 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 elimine tout espri de vanjans, tout espri ki fè nou kwè, chè Seyè Dye Toupwisan, nou pa dwe pote pou moun. Tout espri, chè Seyè Dye, ki vle fè nou kwè, chè Seyè Dye, pou nou santi nou moun, fòk nou vanje. Tout espri, Seyè Dye Toupwisan, ki ka fè nou rayi moun, ki fè nou mal. O Seyè Dye, n ap mande w elimine yo. Elimine yo, chè Seyè Dye. Transfòme lavi nou. Transfòme nanm nou. Transfòme lespri nou, chè Seyè Dye. Mete nou kanpe. Mete nou kanpe, Seyè Dye. Transfòme lavi nou. O chè Seyè Dye, fè nou gras. Fè nou gras. Fè nou gras. Wi, fè nou gras, chè Seyè Dye. O Seyè. Chè Seyè, nou vle lan sans ou. Nou vle pou panse nou, pou kè nou, pou lespri nou adapte avèk levanjil de rekonsilyasyon. Seyè, nou vle fè w plezi. Nou vle swiv tras ou yo. Menm jan ou te di, Père, pardonne-leur, car ils ne savent ce qu'ils font. Seyè Dye, ou te mande padon pou yo, malgre yo t ap maltrete w, souflete w, krache nan figi w. O Seyè Dye, yo t ap imilye w antanke Dye. Men Seyè, ou te padone yo. Ou te di, Papa, padone yo, paske yo pa konn sa y ap fè a. Chè Seyè, mwen menm pèsonèlman, mwen mande w pou padone moun ki fè m tò yo. Mwen menm, mwen padone yo. Erezman, mwen ba w glwa pou sa, paske w pa kite anndan kè m gen prizon pou moun. Chè Seyè Dye, men chak moun k ap swiv ansèyman sa, n ap mande w, chè Seyè Dye Toupwisan, pa kite mechanste anndan kè yo. Pa kite espri de vanjans anndan kè yo. Pa kite, Seyè Dye Toupwisan, pou yo domine pa ògèy yo. Pa kite, pa kite dyab syeje sou lavi yo. Chè Seyè, nou pa priye w paske nou bon ni paske nou diy, men nou priye w lan non Jezi Kris, ki viv, ki rèy o syèk dè syèk. Amèn e amèn. Bien-aimés, frères et sœurs, amis les ondes, se yon plezi pou nou te pote seri de fòmasyon sa pou ou. Nou swete ke li pase, ke Bondye jwenn kè w, ke Bondye aji pou ou, ke Bondye elimine nan lavi w tout espri de vanjans, tout ògèy, tout rankin, tout hèn, tout espri ki fè w kwè ke moun nan, sa moun nan te fè w la te twò grav pou padone l. Ke Bondye libere w. Ke Bondye fè w gras. Ke Bondye mete w lan nivo pou w padone e pou w rekonsilye moun a moun ki fè w ditò. Qu'il en soit ainsi. Que le Seigneur bénisse.